Ki nan lakou Channmas, tout moun konnen sa, yon gran militan politik k ap batay trè lontan. Jodi a, Jèmen, jodi a se yon gran jou ki se 13 jiyè 2025. Jèmen, kisa w panse e kisa ou pral di avèk pèp ayisyen k ap tande w jounen jodi a? E nou di nou antre anndan kay la pou n di salitasyon a tout moun. Ak tout moun k anndan peyi a, tout Ayisyen konsekan yo, tout Ayisyen konvenkan yo ki ka batay, tout militan yo, ayibobo, respè pou yo. E n ap di tou, nan benyen pa gen kache lonbrit. Pa janm prese, 100 jou pako rive, solèy pako parèt, etwal la, etwal nou konnen an, tout moun konnen an, li pako desann pou n di jou a pou ouvri. Nan, fò etwal la etèn apre pou l fè limyè. E nou kwè Peyi Dayiti pa yon ti peyi e l pap janm yon ti peyi. E peyi Dayiti gen anpil milyon, gen anpil lajan men e pou vòlè yo. Vòlè ki nan leta yo. Vòlè 9 tèt ki nan CPT a. 9 tèt ki anndan palè nasyonal. 9 tèt ki nan primati. 9 tèt ki anndan lakou de kasasyon. 9 tèt ki anndan lakou dè kont. 9 tèt ki anndan Enteryè, e n ap di 9 tèt tou ki nan ministè de la jistis. Tout kote sa yo gen 9 tèt. Depi yo kote w yon bwat leta e 9 tèt ki la. E n ap di 9 tèt la, lontan yo te konn di w dyab 7 tèt la, 7 tèt, anben dyab 9 tèt la, li pi danje. Men èske l pi danje vre? Manti. Yo mete 2 sou li, 2 sa yo mete a pa ka fè l pè. N ap afwonte tout ti vòlè, tout ti vagabon, tout ti vwayou. E n ap di Gérard Gilles, grenn bagay n ap di w, si w ka mete yon kòd nan tèt ou, mete yon kòd nan tèt ou. Non, misye pa bon moun non. N ap di Vètilè, si w ka mete yon kòd nan tèt ou, mete yon kòd nan tèt ou. Jules vòlè. Elatriye, n ap di ti chinwa, si w ka mete yon kòd nan tèt ou, met kòd nan tèt ou, paske nou menm nou pral reyaji. Pèp vanyan, pèp konvenkan, pèp ki konn goumen an, e n ap di tout avangadis 2004 yo, mesye, tout sòlda 2004 yo, lè a rive, e pa sou rezo m ap pale avè n, nou konnen m ka mache kèlkeswa kote n ye a m al pale avè n. Ke yo te Bèlè, Lasalin, Solino, Dèlma 2, Matisan, Gran Ravin, Fontamara, elatriye! N ap di mesye, tout avangadis 2004 yo met grenn nan mouda n, nou pral met pye n sou sòl la. E lè m di nou pral met pye n sou sòl la, nou p ap kòm vanipye pye atè, n ap lase bòt nou, n ap mare bòt nou pou n batay avèk vòlè sa yo. E n ap di, mesye, se yon ti ale pèp la te ban nou wi. Depi apati premye out, kaka voye! M sonje istwa. Out, mwa out, ou konn sa sa di? Mwa out se yon mwa efemè li. Efemè! Peyi a fèmen! Enben, peyi a fèmen, enben nou menm, atansyon pou peyi a pa fèmen avè n. Klè. E n ap di, nèg CPT yo, yon bèl istwa, bèl istwa. Abiman pa fè lemwàn. Klè. N ap di, abiman pa fè lemwàn. N ap di, CPT ankò! Retounen ankò nan benyen pa gen kache lonbrit. Nou p ap di w pa tout kò w paske pil kòb ou nan mouda w, e CPT a nan mouda w, lajan BNC yo nan mouda w, n ap di lajan BH la nan mouda w, epi lajan Boulos, lajan Dimitri Herard, lajan Andy Aped, tout lajan si vye kòb pouri yo nan men CPT. Sa vle di CPT a CPT a se yon kon ki kowonpi. Se yon poubèl. Men e Jèmen gon bagay ki pa ou manke di. Èske ou konnen Renòl Dip, Renòl Dip se youn nan gwo bwa ki genyen nan peyi an tou k ap kraze peyi an. E li te kenbe sektè demokratik la. Renòl Dip, Renòl Dip, Renòl Dip. E Jèmen di. Nèg bon gou a. E Dayil Baltaza m salye w. Dofen! Dofen m salye w. E Reginald Dume, yon ti malere, nèg yo kenbe ti malere a yo tòtòt. Sektè demokratik la, li tòtòt Reginald Dume. E Reginald Petro Challenger. Petro Challenger. E jodi a, e, m pa pou bagay ki genyen. E Jèmen, èske w konnen gen 2 nèg la, gen 2 nèg la k ap frape sou beton an la. Men nèg yo nan mitan seri de nèg. Ou konnen, ou konnen, talè, kache pika, ou konnen gon konplo. M p ap di konplo, lè tan w fini, fò w dakò tan w fini. Y ap met wench atè. Non, wench pa sou moun. Apati de 7. Fò wench ale. Apati de 7 out. Wench se papa sektè gang nan li ye. Lakou de kasasyon. Lakou de kasasyon. Klè, n ap di w, ou konn sa k pase? E moun vòlè jij te nome a, fò w parèt tèt ou pou yo wè w. Youn nan prezidan kou de kasasyon Jovenel te nome. 9 vòlè ki te kowonpi, 50 jij kowonpi yo. Nan 50 jij la, yo kite 9 ladan yo. Nan 50 jij Jovenel te nome kòm vòlè yo, yo tire 9 ladan l. Nan 50 yo te de 9, w ap wè konbyen k rete. N ap di, pèp ayisyen an, fatra sa yo n pa ka pè yo. Chak lè n wè yo, di yo bonjou fatra. Menm lè n te konn non yo, yo te gen menm siyati avè n. Men depi m wè yo, m ap di, bonjou fatra. Bonswa fatra. Madanm fatra kòman w ye? Mesye fatra. Al m wè Jil pou m pa rele l fatra. E ban m bon bagay, e èske w konnen Doktè Louis Gérard Gilles se youn nan moun ki nan CPT a ki te sipoze ankadre tout militan politik yo? Fatra, on ne peut plus! Paske, menm bò lakay Doktè Louis Gérard Gilles, e vwazinay yo pa renmen Doktè Louis Gérard Gilles non. Konn sa Louis Gérard fè? Louis Gérard Gilles. Louis Gérard Gilles. Ti vòlè Jérémie, ou konn sa l fè? Ou konn sa l fè? Ou konn sa l fè? Ti vòlè Jérémie an, ou konn sa l fè? E menm nèg Raoul se gras yo ye. Wi. Menm vòlè sa, menm vòlè. E, jan m di w, e Jérémie, ou konn sa. Depi nèg a masisi. Menm lè w pa parèt, e nou de k ap fè live la. E Jérémie, menm nèg a, depi nèg a masisi, li pa gen mo donè. Depi kisa? Depi l masisi, li pa gen mo donè. E, Martelly te di Gérard Gilles se sèl nèg nan Lavalas li pi renmen ke Ricky. Anben, anben. Tande, tande. Martelly te di Louis Gérard Gilles se sèl nèg nan Lavalas li pi renmen ke Rivo. Anben, e menm masisi yo. Ou konn sa sa di? Louis Gérard Gilles retounen lepè la. Li di se sèl mizik m danse, se mizik Martelly a. Woule mouda w, woule mouda w, woule mouda w, jan w vle, woule mouda w. Jodi a, listwa. Pèp la, se pa pèp la, e pa listwa k pral fè pou pèp la, se pèp la k ap fè listwa. Listwa. E nou kwè, nou menm, Ayiti ap libere. Se nou menm ki pèp la k ap fè listwa. E nou se tribi de Jida, dènye tribi a, e n ap soti. Izrayèl! Wi, men, wè nou menm, dènye tribi Jida sa, wè se nou menm. Tout nèg ki manje kòb Seza, fò w ba Seza kòb li. Klè! Ou manje kòb Boulos la, fò w bay li. Ou manje kòb Donald Dup la, w ap bay li. Ou manje kòb Apèd la, fò w bay li. Gade, tout moun ou wè ki te nan koyevans avèk ti vòlè yo, Aristide men sou sa pito. Trak yo lage sou rezo a kont Aristide la, m p ap di leve l, men moun ki mete l la pran responsablite w. Klè! Moun ki lage l la, ke w gen titòk, bay titòk ou, ke w sa w te ye a, ou gen radyo, ou se yon radyomann, asime responsablite w nan sa w di Aristide la. N ap di pou fèt Aristide la. E prezidan! Prezidan de la repiblik, chèf deta. Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide. Wa peyi a. Nèg ki pale 101 lang lan. Ou konn sa n ap di w ki gen 101 lwa nan tèt li, li pale 101 lang lan. M ap di w jodi a e mwen ki ba w, e tit sa e mwen ki ba w. 101 lang ou pale. Ou gen 101 lwa nan tèt ou. Ou wè sa k genyen? Pil fatra sa m wè k anndan lakay ou a, silteple papa, avan n debouye yo, m konnen n ap bezwen w pou pran lari a. Men anvan n fin debouye yo, Kristalen! Iv Kristalen cheri, m pako ka di w bon bagay non, si w bon bagay. Men, misye gen bon kè. Men kanmenm, chachè e ti jèmen, Iv Kristalen. Yeah, yeah, Katia Pika Kristalen. Bon grenn bagay, Iv Kristalen, ou konn sa k gen la cheri? Katia Pika se frè pa w, se zanmi pa w. Wayòm, Site Solèy. Yeah, Wayòm bon bagay. Bon bagay cheri. E n ap di, mesye, nan lanmò, ou pa ka renmen yon moun men nan lanmò. Non. Kounye a, tout moun ki te konn goumen kont Jovenel yo, ki te konn ap pran kòb nan men Jovenel, yo pa zanmi Jovenel. Men nou pa ka, nou pa nan bagay laissez les morts ensevelir les morts. Mò a e mòn li ye. Ou wè Jovenel? Bon, nou kounye a m pral pale pou Jovenel. Ou wè m te konn goumen avè l, m pral pale. Ou konn rezon fè m pral pale pou li? Se yon Ayisyen li ye. E l pase chèf deta. Li pase yon prezidan. N ap di Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ankò. 7 fwa. Gade. Si w konnen w te vanyan vre. Gade. Ou wè tout ti vòlè, ti malpwòpte sa yo. Kòmanse aranje w pou. Kase kou yo. Klè. Kase kou yo. Jackson Félix te di yon bagay. Jovenel kase kou yo, Jovenel. Oh! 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 E Immaculée sou lali a, yon sèl bagay m ap mande w, kase kou Jovenel. Se yon nèg pou yo ta tande. Klè. Politik pa gen fè kado. Mackenson Félix. E n ap di, kounye a m mande Jovenel, kase kou ti vòlè sa yo. Klè. Si w rele Jovenel Men e Germain, ban m di w ti vòlè sa yo, kase kou yo. E èske w konnen Jovenel antanke yon prezidan, misye se yon nèg ki salòp? Yon nèg pa ka yon prezidan pou l mouri. Misye salòp. Yon nèg pa ka yon prezidan pou mouri, menm yon chen pa mouri lakay ou avan w mouri. Ah monchè. E mal li mal li. Chen avèg. Katia Pika chen avèg li soud. Chen avèg li soud. Yo tout moun konn sa li ye. Aprann sa. Moun soud konn, depi yon soud pale, depi yon soud ou pale li reponn, li pa soud vre. Ok, enben Germain, m kwè. N ap di, 15 jiyè se fèt ka Jean Bertrand Aristide la. M pa konn kilè, e pa dimanch l ap tonbe. Bon, si jodi a 13. Jodi a 13. Ou wè kilè l ap tonbe? E n ap di pèp ayisyen, e nou kwè Ayiti pa yon jwèt. Lè yo di A pou Aristide, A pou Ayiti. M ap di prezidan, atansyon, atansyon, ann kenbe, ann kenbe pou ouvè kameleyon, pou mete fondasyon an. E sa n mande w. Pou fè Epi fòk prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide, ankadre nou menm militan politik yo, paske nou bezwen ankadreman tou. Kachapika. Frè m. Se yon chèf ou ye, nou pa plenyen. Se nou pou ankadre tèt nou. Se pa isit k ap ankadre. Men on lòt batay li ye. Jèmen, se te yon reyèl plezi, jounen jodi a, ou te sou radyo Tele Van, Van te Van. 7 out, n ap nan lari a, n ap Montana, n ap Oasis, n ap Bèlosèl, n ap Mayòt, n ap tout kote ki edifis leta, Mateli te di l. Se pa kòb. E pa kòb li, se pa kòb nèg yo, se kòb leta. Leta, ok. Yes, on bèl reyèl plezi, Kachapika, Jèmen. Jodi a, men mayèl la. Plata, plata, Santa Plata. I love you. I love you. God bless you. Jèmen, nou pral.